Kèt, e pa depi talè a m chita la mesye m pa janm pa wè yon gengenn ki pase. Jodi a m ap zòzò wi. M konnen m pa janm zòzò nan vi m. Shit, my nigga. Vi a genlè pa bon pou mwen non. E mwen m pa pase jounen an la menm pou m pa met men sou yonn. Paske se mwen menm ki Max la. Demwazèl! Silvouplè m pale w. Yes. Ou pa wè de moun nan wout la pou yo rele w konn w ap voye je w anlè, voye je w anba, bagay sa yo a. Sa w vle di pa la? Bondye beni. Kaka. Kòman w di ankò? Bondye beni. Amèn, amèn. Wòb sa, wòb sa, jan wòb sa ap trennen anba pye w la vre, se Bondye pou te di k beni m. Satan pa t ka beni m. Jezi! Wòb sa pa ba w. Mwen, m pa t rele w pou tout bagay sa yo. M pa kwè m te rele w pou tout bagay sa yo, demwazèl. Pou sa m rele w la, se jis mwen bezwen yon bèl prensès, menm jan avè w, jan m wè w ap klere tankou pan la a, pou ke mwen marye avè l, eksetera. Eskize m, jan m wè w la e moun legliz ou ye? Eskize m mesye, m pa konn si. Kanpe, jan w wè m nan, jan w wè m nan, ou te wè m sanble ak yon nèg ki te ka nèg legliz, ou pa wè m? Si w gon bon ti bredjenn tankou m nan men w, pa gen anyen w ap manke non. M ap ba w afè w byen, m ap byen pran swen w, epi tout bagay ap vin aprè. Y anvi pran m la, y anvi pran m, y anvi bote m. Tonbe dyab. Kounye a la, e pran desizyon non, èske w ap asèpte pou m nan wayòm ou, oubyen si w ap asèpte m nan labib ou, m pa konnen, ou pral deside. Mwen manm de legliz cheri, m pa ka e pran payen. Kòman ou manm de legliz ou ye a? Se nou menm menm ki pou pran payen an pou nou fè manm de moun legliz tou. Epi madanm, jiskaprezan se radote w ap radote la, se kò w ap bay, w ap bay van. Ou gen obligasyon pou renmen avè m. E si w pa dakò renmen avè m? Ou pa prale jwenn, ou pa prale vivan. Kadav ou y ap vin pran la. Eskize m, m pa t konn nan, m pa t konn. Anben tout di mouri, tout di mouri, ou se madan Dandi non. Kòman pou m di madanm Dandi? Men w ap fè m depale, m pa menm rekonèt moun non Dandi a, madanm Max m t ap di w. Ou pa dakò madanm mwen? Non. Ah, ou pa dakò madanm mwen? Ou pa dakò madanm mwen? Hein? Mwen chache yon lòt nèg. Yo, poukisa w bay sè m nan kou an menn? Sa ba w pwoblèm? Si ou vle yon kalòt tou, m pap anpeche fout ou. Ay freo! Yo, poukisa w pa bon? Ou pa bon. W anvi plis? Nou tou de a pa bouje. Se ki chans sa mesye lò badman? M rale telefòn m fè malpwòpte a kouri. Lò gade menm bat misye te ka bat mwen. Jezi!